Gabar Saintil. Vwala, Gabar Saintil, se pa ti gason ke nou wè a, on ti sexy, men genyen plis toujou. Mentnan, Gabar Saintil se pratikman pitit la ville de Port-de-Paix ou du mwens? Wi, pitit Port-de-Paix, natif natal. Donk, Gabar Saintil pwal, an kèlke sòt, pou, an fèt, pran nesans nan, egzakteman nan ri Bwa Randonè, Pòdepè. Donk, se egzakteman sa. Nou fèt la, Pòdepè, nou grandi Pòdepè, nou vin kite Pòdepè pou etid inivèsitè, tankou jan m di, answit, nou retounen ankò yon fwa Pòdepè. Ok. Gen moun ki konn di yo menm yo pa gen andeyò, se sèl lavil la yo genyen. Ou menm tou, ou pa gen andeyò tou? Monchè, se te youn nan pi gwo pwoblèm ke m te genyen epòk lè mwen timoun, mwen lekòl, e ou tande lè vakans, tout timoun di w konsa ke bon, yo menm yo pral andeyò. Epi se te toujou yon gwo pwoblèm pou mwen menm menm, paske m te toujou anvi konnen kisa ki andeyò a, paske mwen pa t gen yon andeyò. E tout vakans mwen, lè sa, bon, papa m li menm, se te Pòtoprens ke l te konn voye m al fè vakans. Se te chak vakans mwen al pase vakans Pòtoprens. Se te si te genyen yon deplasman ki di yo pral andeyò, mwen te fè wout envès la, se te lakapital ke mwen menm mwen te gen chans ale. M pral vin konn sa k rele andeyò la, se jis lè m vin gran veritableman avèk dè zanmi, lè yo pral andeyò, m ale andeyò ansanm avèk yo, e ki pral vrèman fasine m lè m pral rive kote yo rele andeyò a. E daprè pou ou menm, lè yo te pale de andeyò, kòman w te pran tèm sa? Bon, ou konnen, se konsa ke yo te toujou fè nou konprann li, andeyò a, se tankou m te kab di w, se kote ki pi meprize a, kote ki pi neglije a, se kote moun yo pa konn anyen nan anyen, se kote, tankou m te kapab di ou, moun ki la yo, ce sont des misérables. Se konsa, nan kilti nou, yo toujou fè nou konprann andeyò a. Men monchè, monchè, enfòmasyon sa a, li te fos. E mwen menm, m ap di li fos. M pa di yo pa gon pati ladan l ki vrè, men an reyalite, an majè pati sa yo te fè nou konprann nan, se toutafè diferan. Se toutafè diferan. Vwala. Gabar Saintil, Sexy Jess, se pitit vil Pòdepè, natif natal. Kote w jwenn non Sexy Jess lan? Bon, fò m di w ke non sa a pral vini se lè m pral rantre nan radyo. An 1998, pour être plus précis, avril 1998. Alò? Rapò avèk radyo. Men se pa paske mwen menm pèsonèlman mwen te chwazi radyo. Ann di se radyo ki te chwazi mwen. Vwala. Paske m raple mwen, se te yon samdi swa ke mwen soti lamès. Epi, m al fè yon vizit de courtoisie nan radyo 91 ke m te genyen sètèn abitid, pou m pa di des habitudes certaines, avèk enstitisyon an. Paske nan la mezi ou m te gen gran frè mwen ki te kolabore nan radyo sa a. Epi answit, Sè Tobè Setil avèk papa mwen, se te, bon, tout moun te konnen se de frè ke yo te ye. Bon, te gen yon sòt de familiarite. Epi pandan m rive, a lepòk, se te Mèt Dinès Polycarpe avèk Charles Carlin ki t ap anime yon emisyon ki te rele Plaisir sans frontières les samedis soirs. Epi m jis parèt, lè mesye yo wè mwen, mesye yo rele m, jisteman pou m rantre nan kabin nan. Bon, lè m rive nan kabin nan, mesye yo di m kareman, salye piblik la. Bon, ok, m te konn al nan radyo sètèn fwa, al fè entèvyou. Mwen salye piblik la. Kounye a, mesye yo di m, monchè, w a prale bokou plis ke sa, wi, fè emisyon. Bon, se la m pral kòmanse fè emisyon, al nan radyo. Toben vin ban mwen emisyon kareman, m vin gen titilè emisyon. Mwen, m ap travay sou sobrikè Jess. Jess, se GES, Gabard Emmanuel Saintil. Epi, mwen gen yon zanmi mwen ki rele Daphné Dalger. Epi ki toujou rele m sexy. Paske se li k premye rele m sexy, ki toujou ap rele m sexy, sexy. Epi gon lè l di konsa, a, m tande w nan radyo, Jess, Jess, Jess. E se mwen menm se Sexy Jess. Epi se konsa ke non Sexy Jess la vin vini, epi tout moun vrèman akapare yo, apwopriye yo de non an, epi ki vin rete la jiska no jou. Men daprè ou menm, non sa fè. E fò m di w tou, se yon pwa lou wi, Sexy Jess la, e tou, an pasan, fò m di sa, se yon gwo pwa lou li ye. Paske imajine w, si tout fwa m ta vay pèdi chèlbè m la, m gen gwo vant, m gen gwo, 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 gwo lestomak, gwo bagay la, papa. M pèdi chèlbè m, m p ap ka Sexy Jess ankò. Antouka, m panse ke sexy a ap rete kanmenm, men kisa w panse k ka fè w pèdi sexy an? Ebyen se sa k toujou la papa, si m al tonbe nan gwo bout vant la papa, vin nan gwo bout fat la, talè yo pral rele m Fat Jess epi sa w tande a, m pèdi sexy a. Antouka, ann tande yon ti mizik. Dakò.